Anyway guys, breakfast li ye, a la dominicaine, desayuno, petit déjeuner, se sa, a la dominicaine, se sa li ye. Ebyen, nou pral frape wi la, mwen menm avèk nèg yo. Ebyen, tradisyon bò isi a, lè w fin frape breakfast la, kounye a, ou bwè Presidente! Sa bò isi a se yon tradisyon li ye, lè w fin, lè w ap pran breakfast, se byè yo sèvi w, e byè ou bwè. Donk, m pa montre lebo a, paske yo pa peye pou m fè piblisite pou yo, men nou deja konn ki byè li ye. Byè ki trè, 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 trè popilè an Repiblik Dominikèn nan, nou konnen boutèy vèt sa. Nou gentan konnen. So, se sa l ye. Alò, nèg yo pa nan byè non, se mwen ki nan byè. Mwen ki nan byè. Nèg yo pa nan byè. Well, aswè a pa gen peti bal di samdi swa, animatè a deyò, li nan vakans, vacaciones, vacaciones. Qué buena, qué buena. Oh, guys, bienvenido a La Vega, la República Dominicana, el Chalito, el hombre fuerte que nunca falla. Ok, so, muchas gracias. Muchas gracias a toda mi gente, mi gente de Honduras, mi gente de Colombia, mi gente de Perú, mi gente de México, mi gente de Cuba, Camagüey, donde viene mi padre. Ah, muchas gracias a toda mi gente. Alright, guys, hasta luego. A tout Ayisyen frè nou yo, frè nou yo, sè nou yo, ki toujou sipòte nou. Guys, thank you so much. Mèsi anpil. San nou menm, pa t ap gen Charlie Charlie, pa t ap gen El Chalito, el hombre fuerte que nunca falla. The last man standing. Thank you so much. Anyway, guys, breakfast li ye, a la dominicaine, desayuno, petit déjeuner, se sa, a la dominicaine, se sa li ye. Ebyen, nou pral frape wi la, mwen menm avèk nèg yo. Ebyen, tradisyon bò isi a, lè w fin frape breakfast la, kounye a, ou bwè Presidente! Sa bò isi a se yon tradisyon li ye, lè w fin, lè w ap pran breakfast, se byè yo sèvi w, e byè ou bwè. Donk, m pa montre lebo a, paske yo pa peye pou m fè piblisite pou yo, men nou deja konn ki byè li ye. Byè ki trè, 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 trè popilè an Repiblik Dominikèn nan, nou konnen boutèy vèt sa. Nou gentan konnen. So, se sa l ye. Alò, nèg yo pa nan byè non, se mwen ki nan byè. Mwen ki nan byè. Nèg yo pa nan byè. Well, aswè a pa gen peti bal di samdi swa, animatè a deyò, li nan vakans, vacaciones, vacaciones. Qué buena, qué buena. Oh, guys, bienvenido a La Vega, la República Dominicana, el Chalito, el hombre fuerte que nunca falla. Ok, so, muchas gracias. Muchas gracias a toda mi gente, mi gente de Honduras, mi gente de Colombia, mi gente de Perú, mi gente de México, mi gente de Cuba, Camagüey, donde viene mi padre. Ah.